Mesye, kisa nou panse k rive m avanyè, mesye? Avanyè, ou konnen mwen ti plezi, mesye, bon, m al nan manifestasyon. M ap kouri, m devan tèt bann nan. Men gon nèg ki a yon manchèt m pa wè. M pile misye. Ou konnen m fin pile nèg la. Pou m di l eskize, m ap pran pòz gwo nèg men m pa wè si l gen manchèt, m pa vle di l eskize. Sa k pase menm? Oh, misye rale yon manchèt, li koupe de pye m. Oh! Epi misye ap vin sou mwen pou l vin koupe tèt mwen. Lè sa m pou! M kouri monchè. Pandan l fin koupe tèt pye w, ou leve w kouri. M kouri pou l pa koupe tèt mwen. Ou pa t kouri, l t ap koupe tèt ou wi. Wi? Oh! Bon lè m di w nèg ap vini a manchèt la pou l koupe tèt mwen. Oh! Li koupe pye w wi. Gade yon bèl lady k ap vin anba a. Oh! Sa yon granmoun wi mesye. Granmoun menn. Sa pa timoun non. Ou pi wo menn. Ou pi wo w ap ka pran l. Li nan po wi papa. Ki bagay granmoun sa? Granmoun yo pa timoun yo renmen kounya. Ou menm ti tèt ke li menm. Ou ka pran. Ah monchè men ou raz menn. Sa pou di menn. N ap di misye sa pou l di. Kon li menm kon lòt jou la. N ap di sa pou l di menn. M pa konn koze mesye. N ap di sa pou l di menn. N ap di sa pou l di menn. Ah si nèg la pa dakò kite l ap fè grimas li toujou gon makak l ap fè menn. N ap di m sa pou m di? Wi. Ah si e pa w pè rele ban n ap rele l pou ou. N ap rele l pou ou. Ok. Kèt. Wè men ap vini la. W ap resi gon fanm. E fò w fon bèk jodi a. Men e pa l ap make yi menm. Anben tann li menn. Wa konnen demwazèl madanm sa yo se konsa yo ye menn. Vini menn. Sa konn mawozo a di m lòt jou menn. Kisa? Oh e manman l ki madanm ni. Men e konsa wi papa. Wè depi w deplase la m ap kase tèt ou. Wi menn, n ap kase tèt misye. Depi w deplase la m ap kase tèt ou. Depi w deplase la m ap kase tèt ou. M ap fè w resi gon fanm jodi a. Ou swaf dlo. Ou swaf dlo. Sa kounya ou swaf dlo. Ou ka pran blòdè. Kòm ki eta misye ye la konsa menm? Nap nou pa baza misye ankò tande papa. Èske sou nou menm? Wè de misye kouri la m tou pale li. Men kenbe kenbe kenbe. An misye oh madam madam. Bèl moun bèl moun. Madam vin ba w silvouplè. E eskize madam si m deranje w, se jis zanmi m ki kanpe avè m la ki atire pa ou menm li di m pou mwen rele w pou li. But m pa konn kijan w ap wè sa. E pa timoun nou ye, sa nou konn nan lanmou? Ah bèl manmi, nan lanmou pa gen piti pa gen gwo non bèl. Mesye wo, nou kanpe m nan wout mwen. E pa lekòl granmoun nou mete nou. Pa gen piti pa gen gwo. Lè w di e timoun nou ye a, lanmou pa manifeste nan kè timoun tou? Se nan kè granmoun li manifeste. Eseye tande l man. Fè sa pou nou, pa fè sa pou li non, fè sa pou nou silvouplè. Kot zanmi w lan? Fè m tande l non. Kòm nou kanpe, m pa konn poukisa nou.